yon nèg tankou m ki diplome nan lapolis, Hehey! Ala ti prizonye frekan. Kòmandan, m pa konprann stil ou. Ou genlè nan masisi. O! Beni, ou bliye si se avèk yon gran otorite w ap pale a? Yon gran chèf tankou m, ou wè m sanble moun ki ka fè masisi? Ala de frekan papa. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Kòmandan, genlè se chak 25 minit w al nan twalèt. Paske m konnen masisi pa ka kenbe kaka. Retounen nan kòb ou tande. Genlè se chak 25 minit w al nan twalèt. Paske m konnen masisi pa ka kenbe kaka. Sa k gen isi? Fèmen djòl ou la, vakabon, talè m pa fou w on kalòt, ou frekan. Eskize m wi kòmandan. E paske m wè w mache tankou yon pousi wi. Ti vle bon ti bèt wi. An, ou di m pousi? Ok, m pral montre w on bagay. Desann pantalon w. Non non gad on sezisman. Oh! Desann pantalon tou kòmandan. Ou genlè anvi fè kadejak sou mwen. Sa pa ladan l. Sa pa ladan l, sa pa ladan l. Non ou pa bezwen pè, mwen pa konn fè bagay sa yo. Se majò prizon an m pral bay de moto, vakabon. Kaka mesye, ki kote m pran la? Ah, se majò prizon an ki konn abitye fòlòp fòlòp ou a kòmandan. M ta renmen wè gwo mal bourik sa ki sou ou k ap galope w. Ok gason m, an e sa w di, m pral fè w kite frekan. Majò! Vin pran piti sa a, ou mèt fè sa w vle avè l. Oh, kòmandan, e blag mwen t ap fè wi. Mwen p ap jwenn moun ou sou masisi non, ti dèyè m frajil. Pa kite mal bourik sa vin ouvè lestomak mwen. Silvouplè kòmandan, silvouplè. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Mezanmi nou fèm pale twòp wi fòk nou pataje video a oh moun yo tèlman fèm pale tout dyòl nan danm tonbe mete dife nan kòmantè a patajel.